Oh shit! Wi. Wi, jis salye, se pa anyen. Men ou di yon bagay la ki fò, kòman papi a? Ah, bon, m panse ke se pa pou anyen, m jis di w bonswa papi. Se pa anyen. Wi, men m pa konprann, bon, ou di m papi, kòman papi. M pa kwè nan laj ke m ye la, m ka mennaj ou, jis se renmen ou ta renmen m pou ta di m papi, ou di mwens, e m pa gen, m pa konnen m gen pitit sa a, menm ak yon lòt fi, lè m te nan vagabon, epi tou, bon, m gen yon pitit gason, m pa kwè sa avè, m pa kwè pitit gason an se avè w ke l ta renmen. Bon, m pa panse si m di w bonswa papi sa se yon pwoblèm. Se jis yon mòd de salitasyon. Se yon respè anplis, ou pi gran pase m. M pa panse sa se yon pwoblèm. Bon, ban m retire linèt la pou m ka gade w byen. Papi, yon gwo koze. Mwen etanke yon grandon nan zòn nan, m pa fè jan de frekantasyon sa yo. Timoun, ni tou m pa kwè m gen timoun. Lè m te nan vagabon, m te pitit boulè. Ni tou m pa kwè m gen yon jèn gason la, m pa kwè se boulè m te ka frekante. Tèt chaje. Kòm ou di ke ou se yon grandon nan zòn nan, m panse sa pa t ap anyen si m te di w papi. Paske, non sèlman ou se yon grandon nan zòn nan, e anplis ou pi gran pase m. Bon, kòm m wè ou kanpe sou vekse m, ekskize m pou mod de salitasyon. Babay! Koko, ban m fè yon ti kanpe anfas ou pou m eksplike w yon bagay. Ban m di w yon ti bagay. E, ou konn sa w fè pou mwen? Lè w wè m e nan lari, si w bezwen di m bonswa oubyen bonjou, w ap salye m nan non m, paske mwen se sitwayen zòn nan m ye. Si w bezwen salye, w ap salye m bonjou, bonswa, Pè Jan. Tande? Se nonm sa nan zòn nan. Men afè pou ta di, oubyen papi a non. Ou menm sa se. E m pa kwè se pa yon moun tankou w m kwè pitit gason m nan ka al frekante. Sinon, e ni ou, ni pitit gason m nan ap pase sou fyèl mwen. M panse w pale ase. Silvouplè, kòm ou te pase devan, w ap jis pran sou kote epi mwen menm pou m ka kontinye. Silvouplè. Bye. Mesye, pa kite m ta wè se ti fanm sa ti nèg mwen an t ap pale m nan. Misye ta pa sou fyèl mwen misye t ap pase. Antouka te malè. Oh shit! Oh, Francky. Sa fè m plezi. Mwen menm tou, m vrèman kontan, m kontan wè w wi. Nou sot yon kote la, epi nou te ap pase la, nou te kontan ansanm avè w, bon, sa fè m plezi anpil. Anfèt, m pa t menm espere a sa ditou. Depi lè ke m te kwaze ansanm avè w anlè a la, m vrèman ap panse ansanm avè w. M pa konnen. Sa fè m plezi anpil wi paske m kwaze ansanm avè w jodi a. Sa vrèman toumante m wi. Sa toumante m anpil. M santi m ta di l m ta anvi wè l men m pa vle pou sa deranje l e bouch mwen vin twò fasil. Tèt chaje. De tout fason, m jis demontre l ke m kontan wè l, m te apresye l, se tou. Ah, oh, apa w pale pou kò w? Non, se pa anyen, Pantou. Se jis, manmi m di m ke m dwe fè trè, trè, trè atansyon avèk moun nan zòn nan. Se tou. M jis ap reflechi, m ap di, èske si manmi m kwaze avè m, ap pale avè w, èske sa p ap deranje l? Paske depi lè m vin manmi di m sa, an pasan, m te vrèman, bon, pa m te, m vrèman kontan dèske m rerankontre ankò etanke yon premyè moun ki te adrese m lapawòl nan vil la. Sa vrèman fè m plezi. Aprè sa, ki kote w prale la? Bon, m t ap rive kote yon zanmi m pou pran yon machin. Ah, machin? Wi. Men, pou ki rezon ou oblije bezwen yon machin? Kisa pou pran machin? Non, jis li gen pàn epi m t al bay pase men ladan epi m t ap toujou menm apye. Oh, Sa vle di ou gen machin? Wi. 7 machin. Ah, sa vrèman etone m. Talè a m te rankontre avèk yon mesye. M te jis salye l epi m te di l, Bonswa papi. Anfèt, li te vrèman enève. E answit, li te joure m. M pa ta swete se li menm ki papa w la non. Èske ki m te ka di w? Èske, ok, yon kesyon ke m ka poze w. Èske w ka esplike m fason moun nan fèt, kijan l ye? Jis esplike m kòman w te wè moun nan, paske m pa kwè papa m te ka joure m non, m pa kwè tou se li menm tou ki pou w te ka kwaze ansanm avè l. Ah non. Anfèt, mwen menm, m pa fòseman konnen moun nan. Men sèl bagay, li di m ke se li menm ki grandon nan zòn nan, ke m pa sipoze salye l, m pa nan nivo l, m pa sesi, m pa sela. Anfèt, mesye a li vrèman deranje m pandansetan ke m salye l, m di bonswa papi, se jis yon mòd de respè. Men poutan li tèlman pran sa mal, li fè m konnen ke wi, li pa t ap ka frekante m, li pa t gen pitit fi, li pa t, lè l te jèn, li pa t sesi, li pa t sela. Sa te vrèman deranje m, vrèman. Ou fè m sezi. Ah, anfèt, se pa mwen menm ki fè w sezi, non. Se jis nan jan sa te ye a, li fè m sezi. E answit, nan jan ke w ap pale a la, ta sanble ke se li menm ki papa w. Paske manmi m di m se sèl, gen yon sèl grandon nan zòn nan. Se sa manmi m di m. Ebyen se li menm wi. Se li menm ki grandon, se mwen ki pitit li. Se Kendji. M pa konn pale li menm ki gen pi fò bagay ki nan zòn nan se li menm. Anfèt li te di m ke li rele Pè Jan? Ah! Tèt chaje. Anfèt, m pa ta swete w menm jan avè l non. Bon Dye, tout moun pa ka gen menm konpòteman. Dye pa pèmèt sa ditou. M pa ta swete w gen menm konpòteman avè l, e ni menm jan avè l, ni gen menm ekspresyon, ni gen menm ekspresyon vizaj ansanm avè l. Paske, m pa konnen, ou ka sanble a manmi w, men ou pa sanble avè l ditou. Bon, de tout fason, nou p ap ka kontinye non, non, pa fè sa. Ban m di w pa fè sa, fòk mwen ale, ok? M prale. Ah, m ap gentan ba ou l. Se la nou ye, se pa vre? M ap gentan ba ou l. Al kwaze a papa m mesye. Maklèt. Fò m al kot papa m nan pou m konn kòman bagay sa, kòm pyès, kòm pa m ap rive sou m kanmenm. Si m kwaze a papa m, fò m ale kote m prale a. Jaden yo, m bezwen moun pou pran swen jaden yo. Paske jaden yo merite netwaye. Wi, sa w di a konpè, se yon reyalite wi, paske fò jaden yo travay, paske jan jaden yo ye la, si w pa mete yon moun travay jaden yo, li p ap bon non, paske fò pye bannann yo netwaye. Monchè, ata, bon m di w, ata menm ti wout sa, ou wè se nan wout sa ou pase, ou wè nan jaden an, wout sa, wout la mete netwaye. Alò, si wout la netwaye, fò jaden an netwaye. E si jaden an netwaye tou dèyè a la, fò wout la netwaye. Wi, sa w di a se yon reyalite li ye. Tankou lè kote pou moun pase, bagay sa yo, vin nan jaden an, gen anpil moun k ap vin achte nan jaden an. E mwen, wi, m wè sa, paske se pa de moun non k ap priye Bondye e kilè m a mete anons deyò pou yo vini avèk machin, vin pran pou yo mennen lavil. Monchè, ou konnen, ti nèg an m nan, ou konnen, m gen pou m voye l lavil la pou al etidye. Paske jan m konprann nan, genlè misye se yon nèg ki vle bay pwoblèm wi, paske pwoblèm misye vle bay la la, se paske m gon ti fanm ki di m bonjou la, bonswa, m kwè l te di m. Monchè, m pale a ti fanm nan dwòl, men pou rezon k fè m pale avèk ti fanm nan dwòl, se paske jan i di m bonswa papi konsa, e m gentan santi li a ti nèg la genlè bon li ye. Yo gon lye kanmenm. Ok, konpè. Sa vle di ke pandan ke pitit ou a menm, pitit gason w lan, li pa di w anyen, li pa di w si l renmen. Non, avantyè misye te di m konsa, li renmen. Monchè, m gen yon pwoblèm ki pase m. M pran yon bwa, m bay misye yon kout chaplèt bò tèt. Men m pa t pou fè sa non. Ou sonje lè w te vin kote m, ou t ap pale espanyòl avè m, bon m pa t konprann sa w ap di a, m te di w m pa ka konprann sa w ap di a. Jis ou te rele apre m, m pa t dwe bay misye kou a. Ou konprann? Ou pa sonje lakay la? Wi, m sonje, m sonje, men ou konnen ke timoun nan tou, lè l rele w li di w yon pawòl, fò w ka konprann sa l di w la, fò w rele l pou pale ansanm avè l. Non, non. Nan laj sa a, ti nèg la ye a, li pa ka di m li nan renmen. Pou jan m bat mizè pou m rive kote m ye la. Avèk pitit, men se pa kounye a pou timoun sa a ka di m li nan renmen. Nan kisa li lage tèt li la? Non, kòm ou konnen kounye a timoun alèkile, bon, depi timoun nan pase nan 17, 18 an yo, fò l ta wè pou l ta nan madanm, fò l ta wè pou l ta nan fi, bagay sa yo, san li poko gen anyen. Paske, tankou nou menm nan tan lontan, n ap tann yon laj, si nou pa t kòmanse travay bonè, nou pa t ap janm ka pou nou gen tout bagay sa yo, bèl kay, machin, bagay sa yo. Ban m di w, renmen an se youn, men se fanm nan tou. Èske fanm nan, bon, gen yon seri de jenn fanm m ap gade la, pou di yo ka bouyi yon grenn bannann. Yo pa ka kale, se bouyi yo ta ka bouyi grenn bannann nan. Monchè konpè ann ale, si nou kalkile bagay sa yo m wè nan mond sa kounye a la, monchè tèt an nou ap eklate. Ann ale. Anben konpè, n ap lage pye nou. Anben an nou soti frè. Yon sèl bagay pa bliye chèche moun pou mete nan ti wout la la pou pral pran ti jaden an pou netwaye jaden an. Mesye, misye la, mesye. Misye la, mesye. Sanble misye la vre. Mesye, veye misye, pou n al pran misye. Sanble misye la vre. N ap rive sou misye kanmenm. Misye la, mesye. Mesye, doba, doba, doba. Doba. Men misye ap pase, men misye ap pase. Men misye. Ay la, ay la, ay la. Chak nèg fè yon bò, chak nèg fè yon pwent. Chak nèg fè yon pwent. Ale, ale, ale. Fè yon pwent chak nèg. Mwen pa renmen ti gason sa. M santi m vrèman, m santi m vrèman toumante wi. Se premye fwa wi sa rive pou m kwaze avè yon sou wout mwen epi pou m kwaze a yon moun sou wout mwen epi pou l domine lespri m konsa oh. Kendji, Kendji, Kendji. Kendji. Kendji, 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 non. Pa fè sa. Kendji, non, pa fè sa. Non, Kendji, pa fè sa. Non, sa va. Rosalie! Rosalie, m ba l ou! Rosalie! Rosalie! Sa genyen? Nan dòmi la? Ah, non, sa va. Rosalie, e pa m ap rele w ou pa reponn mwen, sa w genyen? Non, gen anyen non, manman, sa va. Oh, m panse se yon bagay ou genyen, m ap rele w ou pa reponn mwen. Non, m pa gen anyen, se jis. Ou konnen, depi maten prèske m fatige, sa va. Ah, ok. Mwen te kache kò m dakò. Ok. Ay. Kòman sa ye? Wi, manmi. De tout fason, jiska prezan m trè trè byen. M trè trè byen. Men sèl sa ki deranje m se paske m fè tout tan sa yo deyò, m pa janm ka jere ni ou menm, ni Nayou. Pandansetan m ta renmen pandan w vini soti lavil ou vin andeyò a, m pa ta swete pou w fè menm jan jan Nayou te konn fè a non. Ah manmi, Nayou se Nayou, byen ke l ka pi piti pase m, sa ka rive li fè de bagay ki pa nòmal. Men mwen menm tou, m pa jan de moun sa yo. Menm lè m te lavil, m pa t janm konn fè bagay ki konn deranje moun ke m te lakay li a. Paske, sèl bagay, dèfwa li konn ap enpeche m al legliz, paske li menm li pa moun legliz, m konn di l non. Bondye di se pou tout moun mache jwenn li, genyen l kòm sèl mèt e Senyè. M jis chwazi fè levanjil. Li chwazi viv selon lalwa e volonte Bondye. M byen kontan paske Nayou li menm, li konn met de seri ti bout bagay, ti chouk bagay. Lè m pale ansanm avè l, li di o wi sa yo pa anyen, o e pa sa k pral fè bagay, sa yo pa anyen. M toujou pale, li pa janm tande m. Ah non, manmi. Ebyen, m panse, genlè ou pa panse menm jan ansanm avèk Nayou, non? Sa ka rive m mete yon kòsaj yon ti top oubyen yon ti kòsaj mare nan kou. Ou konnen l fè cho. Men se pa pou m pran gran ri. M byen kontan. Si w ta kenbe konsa l ap bon. Wi ma. M panse si se pou sa, ou p ap gen pwoblèm avè m ditou. Wi. Kòm kounye a, Nayou pa la, l al bay Dens, e ou la ansanm avè m kounye a, m ta renmen pou pa fè bouch mwen pale, pou nou met tèt nou ansanm pou nou viv kòm manman ak pitit. Wi ma. Kèt! Gad yon forè bèl mesye, forè a bèl anpil wi. Hey, kanpe la papa! Kanpe la brother. Sa? Kanpe la papa. Sa k pase mesye? Di m sa k pase mesye? Sa k pase? Ou konn sa k pase? Sa k pase? Sa k pase mesye di m? Fouye misye, fouye misye, fouye misye, fouye misye, fouye fouye misye, fouye misye. Sa k pase? Sa misye gen la? Fouye misye, fouye misye, fouye misye. M te ka fouye misye, misye te gen zam. Mesye, e pa n frape m mesye. E pa n ban m kou. Mèt tire l! Mèt tire l! Pa tire l, pa tire l, pa tire l. Pa tire misye, n ap mennen misye bay bòs la. N ap mennen misye bay bòs la. Leve misye, leve misye. Leve misye, leve misye. Ti chyen cho, men. Leve misye. Ann ale misye, leve misye. Leve papa, leve papa. Ann ale, ann ale, ann ale, leve papa. Mache, ann ale misye. Pou si gon lòt nèg dèyè l la. Ap fè frekan. Isi se nou k kòmande isi. Ale misye, ale misye, ale misye. Se lage l. Mache kaka. Ale misye. Mèt tire! Ale misye, ale misye. Ebyen, kounye a la, m pral al antre la, m pral okipe yon ti manje la wi. Ah, w ap fè manje manmi? Wi, m pral fè yon ti manje. Tèt chaje, al yon ti manmi. Manmi, m te sonje w anpil wi. M byen kontan wè w. Byen ok. Se, pandan se pa mwen menm deplase a la, m te ka tou fè yon ti pale de sa. Se kòmsi m santi si m te rewè jenòm nan ankò, li t ap fè m byen. Woy! Si m te wè Kendji, pita m ap sòti deyò lari a pou m wè. Menm si manmi an pale, m ap fè yon ti sòti paske se premyè fwa m santi m konsa. Premyè fwa m kwaze a yon moun kèlkonk mwen ki mete m nan eta sa. M santi fò m ta wè l de tanzantan. Woy! Ale, ale, ale avè l, ale avè l. Mesye, n ap mennen misye nan baz sa la. Mache, mache papa. Ale avè l, ale avè l, ale avè l. Mesye, nou kenbe m twò di, mesye. Oh, nou pa ka. Nou kenbe m twò di, mesye. Nou pa ka kenbe w non. Sa nou kaka, mesye. Pase misye yon slap non, pase misye yon slap non. Pase yon slap. Pase yon slap. Pase yon slap. Li ta touse misye de twa katouch wi men. Li ta touse misye yon katouch wi men. Ki bagay sa? Mesye, mesye, wè tout, mesye, wè tout bal m vide. Ki bay, wi, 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 wi. Mesye, nou wè tout bal m vide, se sou misye mesye nou ta vide yo, mesye. Se sou misye mesye nou ta vide yo. Mare misye, mare misye, mare misye, mare misye. Mare misye, mare misye. Ou mèt mare misye, mete zam nan la, ou mèt mare misye. Depi ponpe m vide l atè, depi sote m vide l atè. Ah, ba mete misye, mèt lage misye. Ou mèt lage l, ou mèt lage l. Ou mèt lage l. De pye l, de men l. Depi l bouje la m pete tèt li. Se pa atè l te. Mèt ale mesye, mèt ale. Pa tire, pa tire. Lage, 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 m lage nan bouda wi. Pa tire.